Cécile. Ok, Marcialda Sincere. Cécile? Saintil. Saintil. E pa Dasil, Saintil. Cécile. Ou mete D, sa se S. Ok, pa gen pwoblèm, Marcialda. N ap jere sa. Ok. Marcialda, m panse ke ou rekonèt ti frè m nan ki rele Rostan Dorvilien ki te gon shop tayè nan Gwo Mòn, li te gen yon Gonayiv tou. Misye gon non Boss Don. Ebyen, anvlòp sa, se Boss Don ki voye l pou ou avèk on janm flè, on kachnen. Ok, mache cha. M ta swete ke moun ki anba live yo pa fè jalou. M gen 4 moun avè m nan studio a la k ap ede m jere, k ap ede m jere telefòn pou ekri, kamera. Menm mwen menm m ap pran presyon, m pa ka jere tout pou kont mwen. So, telefòn yo ap sonnen anpil la. Si ke ou renmen sa k ap fèt la, pataje live la. On granmoun. Mon numéro la, sa son granmoun ke l ye, wi. Sa son granmoun ke l ye, e se sa ke yo di m, so, ban m gade m wè. Ah, wè, pandan m ap pran apèl, yon lòt moun monte sou li. Alo? Fè l pase non Jezi, paske pwofil sa son pwofil yon moun. Ah, alo? Oy, oy, oy. Ban m, m ap oblije. Alo? Kòman w ye? M pa ka, hold on, ban m elimine telefòn sa nèt, koz m pa ka tande sou telefòn sa. E, ban m, moun ap di alo toujou la. Alo? Ban m, tande m, ban m koupe yon kominikasyon. Alo? Alo? Bonswa. Wi. Se Mona Sanon. Kòman? Wi. Mona Sanon. Mona Sanon. E ki kote ke ou branche? Wi. Bon, m branche ri Anbwaz, nimewo 53. Ok, ri Anbwaz, nimewo 53. Se ke ou konnen moun sa k ap pale avè w la byen? Wi. Pitit kiyès m ye, cheri? Pitit madan Kès. Pitit madan Kès. Ekri non sa mwen. Monasa Sanon. Wi. Se sa? Sanon. Monasa Sanon. Ok. Ok, anvlòp sa se Faniz ki kite l pou ou ansanm avèk on shop, on barber shop ki gen Carmichael, Bahamas. So ki se GNG's Barber Shop. So m panse ke ou pral enjoy ti rès jounen ansanm avèk anvlòp sa kanmenm. Ou di m non se Monasa Monasa Sanon. Silvouplè, èske ou, ki laj ou? M gen 46 an. 46 an? Wi. Ou pa bezwen al dèyè anvlòp la nan radyo a. E kòm m ap fè w pote l ba li, wi. M ap fè w pote anvlòp la pou ou. Ebyen, ok, dakò. Ok, but piske w konnen manman m, ban m wè nan 2 zèdtan aprè emisyon an, y ap pase pote l pou ou lakay ou. Ebyen, ok, dakò, mèsi. Pa gen pwoblèm. W ap mande grand sè m nan oubyen manman m, m ap fè yo pase pote l pou ou lakay la. Aprè 2 zèdtan, paske ou di m nan ri Anbwaz lan, se bò lakay la ou rete. Ok. Ok. Monasa Sanon, Sanon? Sanon? Ok. Pèsonaj yo m gon jan ke m ap resevwa yo, menm si yo te rete, kòman rele zòn anvwazinant yo? Rivyè Mansèl pa ka zòn anvwazinant, men m ap revoke w wi, men. M pa di w, m pa di w, m pa di w, m pa di w. Mezanmi, ou di Kresak? M pa di w seksyon yo, men. E zòn anvwazinant yo, e ki zòn ki antoure Gwo Mòn yo. E Tènèv, Tènèv. E zòn sa yo. M santi yon vibe. So, depi se yon pèsonaj ki rele m, kèlkeswa kote w rete, m ap fè w pote lajan pou ou. Ok. Ban m elimine nimewo telefòn sa. M ap elimine youn nan nimewo yo paske m pa ka tande byen ladan l. Nou gon zanmi an liy, n ap di alo, bonswa. Alo? Ah, sa se on vwa gason, wi. Alo? Bonswa, madam. On fanm ye. Bonswa. Bonswa, cheri, kòman w ye? Kòman w ye? Mwen pa pli mal, e ou menm? Trè byen, gras a Dye, cheri. Ou ban m vwa on gwo manman. Èske se on jèn manman oubyen on ti manman? Ah, yon gwo manman. Gwo manman? Gwo manman? Yon gwo manman. Ok. Ki laj ou? Ki laj ou? M gen 38 an. Oh, 38 an wi man. E, hold on. Bay, moun sa toujou sou lin nan man. Oh, sorry. Kòman w rele chè? Mwen rele Felix Altanis. Redi l ankò, redi l ankò, Roslin. Sezi non an. Felix Altanis. Felix Daltani? Felix Altani. Felix Altani. Farah Pierre ki di nou mèsi anba live lan. Pa gen pwoblèm Farah, mèsi cheri. C'est tout un plaisir. Ok, kote w rete ankò? Kresak. Kresak. Felix Altani. Se sa? Wi. Konbyen pitit ou genyen cheri? M gen 4. 4. Ou rekonèt Megaman? 4 pitit mwen gen. Pa ban m manti non, pa ban m manti non. Wi, m rekonèt li wi. Pa ban m manti non. Paske otomatikman m mande w konbyen pitit, tande m, otomatikman m mande w moun konbyen pitit li genyen, m ka di l ale ansanm avèk ak de nesans timoun yo, y ap bay 2 anvlòp. So kounye a si w pa ka ale ansanm avèk ak de nesans yo kounye a la. Ou genyen yo, pa vre? Mwen se madam Sèldye m ye, 4 timoun mwen genyen. Oh, madam Sèldye, afè pa m. Pa gen pale anpil. Mete non l pou mwen ankò epi epi pase nan stasyon radyo a cheri. Tande timoun yo. Rebon m non ankò. Felix Felix Altani. Ok, pa gen pwoblèm. Pran taksi kounya la, ale nan stasyon radyo a, Radyo Pòlpon ki bò lopital Alma Mater lan. Ok? Wi. Mache avèk on pyès ki make Felix Altani. Wi. Epi di se Megaman ki voye w, y ap ba w anvlòp. Ok. Ok. Ok, mèsi. Kiyès ki pa jwenn yo? Ok, on segond, on segond. Ou mèt ale cheri, ou mèt ale. Ok, anfòm. E talè, talè, talè. Ok. E. M panse ke, hold on, hold on, hold on. Mesye, bagay la, bagay la dejenere la nèt. Bagay la dejenere. Bagay la dejenere. Bagay la gate. Sa se pou tout manman yo, sa ki san manman yo. Oh, oh, oh. Si jodi a mwen ap chante, se pou mwen rakonte, pou mizè m pase, se gras ak Bondye, avèk manman m ki fè m egziste. Ban m fè yon kontak ansanm avèk moun ki ann Ayiti an ki ap resevwa non yo tou paske m pa vle sa gen pwoblèm. M ap ekri non yo, m swete ke l ap ekri non yo tou pou l byen ekri non yo. M ap fè foto yo, m konnen, ban m, oh my God. Telefòn yo, telefòn yo pa ban m non, m ap jere sa. Ok. Sekretè nimewo 2 a, fè sa pito. Ok, pitanm. Ann ale. E ban m resevwa moun sa. Se menm mwen m bezwen break. Ok. Men moun sa m resevwa l deja men men mwen la toujou ban mwen. Alo? Ou kwè se yon lòt moun? Alo? Sa e menm Felix Altani an. Ban m, ban m, ban m 5 minit, m ap retounen talè. Ok? 5 minit. Ban m 5, ban m 5 minit, m ap retounen talè paske telefòn yo friz nan men m la. Telefòn yo friz nan men m, m ap retounen back. Men manman m pa la pou l ta rekòlte tout mizè l pase pou mwen. Souvan mwen konn atriste lè m ap gad yon jèn k ap derespekte manman l. 9 mwa nan vant, 18 mwa tete, èske se sa l merite? M te toujou la pou l nan bon kou move moman. Mèsi manman, mèsi manman, mwen sonje w manman. Ok, so, m ap gon nimewo ke m ap retire, m gon nimewo m ap retire, don nimewo, ban m pran telefòn ou, ban m retire nimewo sa m te ekri maten an. Ok, so, m gon nimewo m ap retire nan kous la. And m pa tèlman twò eseye rele sou li paske m pa ka tande anpil. Epi tèlman gen moun k ap rele l paske depi avan yè ke m te bay nimewo sa, m pa tande byen sou li. Twòp apèl ap monte sou li. Nimewo k fini pa 80 an. 40 70 68 80, fon ti kanpe sou nimewo sa. 40 70 68 80, fon ti kanpe sou nimewo sa. E rele m sou 42 06 03 42. Mete 509 devan l. Epi ekri m sou, rele m sou 2 42. Sa se yon nimewo Bahamas m ap bay kounye a. 2 42 445 23 14. 2 42 445 23 14. Pèsòn pa rele m sou nimewo pòtab mwen si ke nou konnen l, paske se sou li m live sou Facebook. Ok? E Matialda Saint-Cyl, moun nan rele, moun ki nan ri Anbwaz la. E ekip Megaman nan, kenbe anvlòp sa pou ke pote l pou Matialda Saint-Cyl. Pote l nan ri Anbwaz nimewo 55 nan baz Megaman, epi l ap pase pran l, ok? Matialda Saint-Cyl. Pote anvlòp sa pou li lakay la. Ok? So, m p ap kite moun sa vin dèyè l nan radyo a. Epi kèlkeswa moun ki nan yon laj la ki gen 50 an, 60 an, depi w rete nan blòk lan, n ap pote anvlòp lan pou w lakay ou, nou p ap kite w ay peye moto, mache vin lakay la. Met granmoun sou ou. Di yo sa yo rele Megaman Vwa Peyi an. Si ke w apèn branche, ke m gon emisyon ke m fè sou radyo Gadyen ke m gen 4 an depi ke m ap fè l nan Nassau, e frekans radyo sa se 96.9 FM Stereo e Cable Bahamas Channel 969 e BTC Flow Channel 612. Epi m toujou live sou Paul Pont chak samdi swa 9è pou 11è. Se ok, moun yo kòmanse. Ok. Nou gen yon moun online. Nou ok, apèl la pa pase byen. Ok, so m se pitit gwo mòn, m fèt bò endistriyèl lan. Pitit Mankès, se sa fè dèfwa lè yo pa rele Megaman, yo di ti nèg Mankès la. Nou gon moun sou lin nan, n ap di alo, bonswa. Alo. Alo, bonswa. Bonswa chè, kòman ke w ye? Bonswa. Ah, ok, so kote w branche radyo a? Basitèn, Gwo Mòn, Basitèn, tou prè bò lakay ou a. Ayayay, tou prè bò lakay la. Li di byen sa ke son moun ki genlè konnen m. Wi. Kòman w rele cheri? Wi, Basitèn, tou prè matant ou, Saint-Hilaire Françoise, tou prè matant ou, madam Fèn. Ok, mada se Fèn. Oh Jezi. Wi, oh, Saint-Hilaire Françoise. Moun sa yo se moun ki genlè konnen m byen ke m leve nan men yo. E... Wi, tou prè baz FBI a. La nan Kafou. Ok, ekri non l pou mwen Don pou m ka kòmanse di sa m ap di l lan. Kòman w rele ankò? Saint-Hilaire Françoise. Saint-Hilaire Françoise. Wi. Ok. Èske ou gen timoun? Pa ban m manti non. Wi, mwen gen 2 timoun. Ou gen 2 timoun. Ki laj yo? Mwen gen youn ki gen 22 zan, youn gen 16 an. Youn ki gen 22, youn gen 16. Ok. So, m pa pral fè anpil pale avè w non, paske ou konnen m byen, m pa kwè w ap ban m manti. Non, m p ap ba w manti non. Saint-Hilaire Françoise, epi depi moun nan ta pote l pou mwen, w ap wè dat nesans mwen nan pyès la. Saint-Hilaire Françoise, note l byen. Ki laj ou? 45 an. 45 an. Ou mèt pran moto kounye a la, al dèyè l nan stasyon de radyo. Ou konn kot radyo Pòlpon ye? Ah, paske m malad, m pa t ka ale non, men m ap eseye fè sa. Ou menm m ap fè yo pote l ba ou. Èske ou konn kot manman m nan? Wi, bò anba lise an. Ok. Wi, mèt al dèyè l bò lise a, silvouplè. Oubyen m ka fè youn nan timoun yo al pran l a pyès mwen? Non, pa al dèyè l kounye a, paske moun yo pa gen bagay nan men yo. M pa vle pèsonn al lakay la pou yo panse ke se moun lakay. Moun lakay mwen pa gen anyen a wè ansanm avèk sa, yo pa gen bagay nan men yo. Lè emisyon an fini, sa vle di menm moun ki nan radyo a, l ap monte al bò lakay la pou l al resevwa nou. Enben, ok, dakò. M ka fè sa aprè inèdtan? Mwen, bon mwen, kilè l ye la? Fè sa apre 5 è, paske m ap fini a 5 è. Fè sa nan 5 è edmi oubyen 6 è. Dakò, mèsi davans. Kòman w rele ankò? Saint-Hilaire Françoise, Bassitèn. Saint-Hilaire Françoise, tande m. Lè w pral dèyè, lè w pral dèyè lakay lan, nan men moun nan, mache avèk pyès la. Dakò, Françoise Saint-Hilaire. Dakò cheri, m renmen w anpil. Dakò, mèsi. Alright. Donn, mache sa. Ok. Sa se pou tout manman yo, sa ki san manman yo. Oh, oh, oh. Si jodi a mwen ap chante, se pou mwen ka rakonte pou mizè m pase, se gras ak Bondye, avèk manman m ki fè m egziste. Manman m te rele Krista, ti sè m nan rele Niye. Ok, so, sèl 2 moun sa yo, but m pa deside pou ke. Ok, apa de 2 moun sa yo ke m sot fè sa, but m panse ke m pap fè sa. And moun ki pwal bay kòb lan oubyen anvlòp la, I don't know. So, l ap gen twòp travay pou l fè, paske aprè sa ke l pwal sipòte Pure Sound, and trajè a p ap bon pou li. E depi ke ou pa gen 60 an ke nou pa ka deplase. So, w ap al nan stasyon radyo avèk yon pyès epi ke y ap jere w. Ok? Ankò yon fwa, si ke w apèn branche, ke ou branche Radyo Pòlpon, w ap swiv show Megaman nan, atis Megaman, atis peyi an, vwa peyi an, mèt vil lan, ki chwazi fè yon ti bagay, se pa yon lajan. M pa dakò pèsonn panse ke pou di, yo, Megaman this, Megaman that, se lajan Megaman. Ok, m pa ka ban nou manti, sa se pa lajan Megaman. Lajan sa se lajan Jude Louis. Lajan sa se lajan Adeline. Lajan sa se lajan Angie. Lajan sa se lajan Mika. Lajan Boss Don. Lajan sa se lajan Young Wano, afè pa m. Lajan sa se lajan Maurice. Lajan sa se lajan DNG's Barbershop. Lajan sa se lajan Evens Gaston. Lovely. So, se moun sa yo ki fyè de nou menm ki chwazi fè sa e ki fè Megaman konfyans ki fè sa. Spesyalman Judson Louis. Tande non, se de non diferan wi. Lè m di Judson nan, gen moun ki te panse se yon lòt Judson, se Judson Louis. Jude, afè pa m, yon nèg ki fyè de Gwo Mòn, ki renmen Gwo Mòn, pitit Gwo Mòn, ki grandi nan Basitèn nan. Bon, men l anba live lan la, fè yo mete non yo sou anvlòp yo, epi fè yo pase pran li nan radyo a. Ok. Mèsi anpil brother. Pa voye moun lakay ou. Mèsi anpil brother. M potko menm wè mesaj sa. Sa fè m plezi anpil man. Kisa? Ok. Ban m fon li kòmantè yo paske gen anpil moun ki ap ekri m tou, m pa ka neglije yo. Ban m salye Mia, Mia Riché, mezanmi, a monchè, I don't know. E moun Gwo Mòn, Smith Jessica, n salye Tabina Inelus ki toujou swiv show a, Smith Jessica, Sonson, Nèg Moulen. Son an klè, bon bagay. Mèsi brother. E Sonson, afè pa m, sa se nèg ri Senklè. E Rosemika Gabriel, sa se fans Megaman. Diego Nav, Youz Masse, kiyès ankò? But yo anpil, yo anpil, yo anpil, m pa ka fin li yo. Fad, Farland Pierre, afè pa m, e mesaj yo anpil. An nou kontinye. Ok, so, m ap pran 10 minit ankò pou ke m retounen ansanm avèk apèl yo. Ban m fè l konsa, ban m pran 10 minit, m ap retounen ansanm avèk apèl yo. E, pa bliye nimewo pou ke nou rele yo se 45 17. No, sorry. Nimewo pou ke nou rele yo se 509 42 06 03 42 2 42 4 45 23 14. M gon zanmi m ki sipòte m anpil. Brother, pran mikwo sa. M gon zanmi m ki sipòte m anpil. M ta sipoze fè yon pakèt moun Bahamas la vin di, jodi a se fèt manman mwen. W ap chante? Sa m ta ba li kòm kado. Brother, so, salye moun Gwo Mòn yo, man, e di moun yo bòn fèt, man. Yes, e. M ap salye tout moun Gwo Mòn. Non pa m se DR12, Boss Don. M ap salye tout manman nan lè sa. Tout moun ki anba live la, tout moun k ap gade live la e k ap tande Radyo Pòl Pro, Radyo Gadyen. M ap salye Manmi Jèmèn. Brother, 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 ou twò rapid, man. Kòman w santi w, man, pou wè kòb ke ou bay pou nou reyalize pwojè sa, man, ou jan w wè moun y ap rele, fason ke ou santi sa ap dewoule, man? Monchè, se yon fyète ke l ye pou mwen. E m santi m kontan anpil pou ke m fè sa. Lè ke m patisipe nan yon pwojè konsa, nan yon aksyon konsa, so m santi m alèz. Depi se bagay pozitif, m santi m alèz. Ou konprann? So, m gon pwojè ki deja an kou, m t ap swiv, m wè kòman sa ap pase, e m wè ke li ap byen pase jiska mentenan. Etanke on bòs tayè, on bòs tayè ki fè valiz, ou fè, bon, ban m di, e prete m telefòn sa, prete m telefòn sa. Mwen gen 4 telefòn k ap, ok, etanke on bòs, ok. Ou wè moun sa, fò m resevwa l talè, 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 talè m ap tounen sou ou, wi. M ap resevwa moun sa paske pwofil li s on pèsonaj. M ap resevwa moun sa paske pwofil li s on pèsonaj. Se moun sa yo m vle. Alo? Alo? Wi, alo? Konn sa k bèl la, pwofil moun non pèsonaj epi s on vwa timoun. Kòman w ye? Wi, mwen pa pli mal. Kòman w rele? Alo? Kòman w rele? Joseph Mildred. Joseph Mildred. Ki laj ou? 28 ans. Ou wè kòman w twonpe m? 28 ans. Ok, 28 ans. Ou wè kijan w twonpe m? A kisa? Paske w rele sou tout telefòn la, m wè pwofil ou se pwofil yon pèsonaj, epi se pwofil manman w. Wi, pwofil manman m. Wi, pwofil manman m. Wi. M panse se manman w wi k ap rele m konsa la, m di m p ap kite granmoun nan soufri wi. Non, pwofil manman m. Èske manman w la? Wi, li la. Rann mwen sèvis, anvlòp sa pataje l ansanm avè l paske w twonpe m. Se manman w m panse k rele m. Ok, m ap fè sa. Kòman manman w rele? Rosela Mathieu. Rosela Mathieu. But, ban m pran non pito, ban m pran non, fò gon, fò, fò, hold on, ou gen pitit? Joseph, Wi, mwen gen 2 pitit. Mwen gen 2 pitit. Ki laj timoun yo? Youn gen 7 an, youn pral gen 9 mwa. Youn gen 7 an, youn pral gen 9 mwa. A ki laj ou fè premye pitit ou? M fè premye pitit mwen a 23 an. A 23 an ou gen, ki laj ou di li gen? Li gen 28 an? Ah cheri, w ap mal pase wi. Ou fè premye pitit ou a 23 an epi ou gen 28 an. Non, se pa sa m t ap di. Timoun nan gen 7 an. Ou twonpe m cheri. Rele bak, rele bak ankò, m ap poze w lòt kesyon. Non, ou twonpe m. Non, ou mèt kwè m. Non, non, wè, sa se yon pyèj m t ap pran moun. Non, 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 non. Anyway, m ap rele w bak cheri. Oubyen rele bak. So, premye fwa ke m pran nan pyèj lan, so, m vle moun ki ap rele yo ke nou se manman e n se yon bon manman. Pa gen jwèt nan sa. Ou rele, make sure ke mwen m pa poze moun kesyon, m al di yo kòman m rele, kote m soti, sesi sela, e.